Pastè Salomon Virgile nan temwanyaj. Jezikri, Papi Amel Lafleur a beni w. Ann di alelouya! Ann di alelouya! Ann di Jezikri ou fè m byen. Jezikri beni w. Konbyen moun la ki gen papa? Yes. Lè w gen papa, ou byen, ou gen kouvèti. Ou pa evade. M fè 13 an nan yon legliz pwotestan. M fè 13 an nan yon legliz pwotestan. M fè 8 an renmen avèk fiyanse m. Pa gen yon moun ki janm mande m sa m pot pou vann. M te monitè a lekòl dimanch nan legliz la. M fè 8 an renmen avèk yon jèn fi. Pa gen yon lidè k mande sa w pot vann, sa w ap regle. Se aprè 8 an m pran fiyanse m m al kot pastè a pou m di l pastè m pral marye wi. Pastè a pa janm konn anyen de mwen. Sa vle di m te gen dwa gentan gaye, pastè a pa t ap konnen. An 2008, Lesenyè, pandan m ap soupire nan legliz pwotestan, m ap kriye, m bezwen fè levanjil. M te konn tande pale de Papi Amel Lafleur, men m pa t janm al nan vèy de nwi. E an 2008, Lesenyè pale avè m pou m al jwenn Papi Amel. M pa konprann. 2009, 2010, se jis an 2011 m vin konprann. M vin jwenn Papi Amel an 2011, 2012 li aksepte m, ebyen depi lè a m gon papa. Lapè Bondye avè nou. Lesenyè rele m dans le ministère, m pa t konn sa. Papi Amel oryante m, li voye m Sodo. Jezikri beni w. Sodo s on zòn ki lou anpil. Teren sa cho anpil. Depi ou pa gen ou se pa Lesenyè k rele w, ou pa gen yon pè espirityèl, ou ap evade, zòn nan cho anpil. Gen anpil pastè k vin nan zòn nan yo kouri ale. Donk premye temwanyaj Lesenyè ba nou, parèt m parèt nan zòn Sodo. Te gen yon demon nan zòn nan k rele Mayowal. Te konn gen 7 timoun ki mouri nan yon sèl mwa. 7 timoun konn ap mouri nan yon sèl mwa nan zòn nan. Depi n parèt nan zòn nan, levanjil la etabli nan zòn nan, sa pa fèt ankò. E m di menm si timoun nan pa konvèti, paran l pa konvèti, l pa gen dwa mouri nan zòn nan. Nan non Jezikri, Apot Amel Lafleur a. Dezyèm gran temwanyaj Leseyè ba nou, te genyen yon dam k ap ki konstwi 3 chanm kay. E malfektè nan zòn nan, nan jalouzi yo pou 3 chanm kay, yo vin fè degre devan kay la, yo simen poud pou li. Li rele m, li di m men l santi pye l cho, men l cho, lè m parèt m wè degre fèt devan kay la. Mwen priye avè l. Mwen wen men l, mwen wen pye l, m di l ou pa bezwen pè anyen. Nan non Jezikri Apot Amel Lafleur a. Answit, piske l fin geri, malfektè yo wè anyen pa mache, yo di yo pral frape l mòtèlman pou yo wè sa m ap fè. Jezikri beni w wi. Yo, pandan m sot nan yon sèvis nan legliz la ansanm avè l, m ap pale avè l, sè a rantre lakay li, pandan m al lakay mwen, nan 30 minit m tande yo rele m, yo di m men sè entèl mouri. Nan Sodo e konsa l ye, yo rele sa patante. Yo rele sa patante, yo ba l yon kout pyès patante, sa vle di menm kote a, li mouri frèt. Sa vle di lè m rive, M kouri m jwe m jwenn li, kou l kase tonbe sou vant li, kenbe l kou a kase sou do, pa gen vi, m pa wè vi menm. Lè m wè sa, m gentan konprann, m di nan non Jezikri, Papi Amel Lafleur a, m p ap pran sa, m rantre nan batay. M te gen 3 ouvriye avè m, m mete youn nan do l, Mete youn adwat li, m met youn agoch li, mwen menm m devan l m ap frape. Li uitè m ap frape. Rele l pa gen siy menm. Li nevè m ap frape. Li dizè m ap frape. M ap m ap aplike lwa. Ou konnen papa nou antrene nou. M ap batay. Fanmi pèdi espwa. Yo di a li lè pou l al nan mòg. Yo di yo pa wè se grimas pastè a ap fè anndan an la, fi a mouri. Gen yon mesye ki di li menm e ri l ap ri deyò pase li wè fi a mouri, wè pastè a ap fè grimas. M ap frape, m ap frape, m ap frape, m ap frape, m pa jwenn siy. M pa jwenn siy. Dlo ap koule sot nan tèt mwen, desann nan rad mwen. Dlo ap koule atè. M ap frape, m ap frape, m ap frape. Gon kote m rive, m di Jezikri, lefètke apot Amel Lafleur pou ministè sa a li plase m nan zòn nan, si sa pase, m p ap gen temwanyaj, ban m temwanyaj sa a pou ministè apot Amel Lafleur a. Paske malfektè yo ap tann, yo di y ap gade sa k ap pase. Li dizè edmi m ap frape. M ap frape, m ap frape, m ap frape, m di nou pa ka al avè l. Mwen pran, mwen di sa pou m di nan lespas, mwen di sa pou m di sou latè, m bloke anwo, m bloke anba. M di nou pa ka al avè l. M ap frape, m ap frape, m ap frape, m ap frape, m ap frape. Gon kote tèlman Lespri de Dye vin ap pase, li ajite m, li desann yon degre sou mwen. Epi li demon ki bloke kè l la, paske se yon demon ki bloke kè l nan sistèm zonbifikasyon, se kè l ki bloke, ou menm w ap pran l w al mete l nan mòg, li tou mouri. Ebyen demon an griyen dan l sou mwen. Aprè twazèdtan, lè l griyen dan l, m di, m genyen batay la. M di, m ap rele anmwe, ènmi an pèdi, mwen genyen batay la. M balanse kantik sa a. Li fin griyen dan l, li mouri ankò. Sa vle di pou m ka pè. Li fin griyen dan l sou mwen, l fè m konsa, epi li mouri ankò. Epi m di sa pou m di, m rache demon. M di, si w pa pale, m rache w, m tchake w, m tchake w, m rache w, m plonje w. M di, sè entèl vin jwenn mwen. M di, sè vin jwenn mwen, vin jwenn mwen, ou mèt avanse. M di, ban m yon siy ou rive. Aprè twazèdtan edmi, li ban m yon siy, li louvri je l. Tout moun yo, m potko siy konba, lè w ap mennen konba, ou pa dwe kite moun nan do w, tèlman batay la cho nan men m, m pa gen tan pou m fè kèlke moun sòti, y ap asiste batay la. Batay la vin pi difisil nan men m. Gen yon lwa di dezakò ki renye sou mwen, batay la vin difisil. Lè l vini, m pa jwenn langaj li. M itilize yon metòd, m pran yon vè dlo, m di sa pou m di, m di m al chèche vwa w. Epi m ba l dlo a, menm kote a, m jwenn vwa l. E nan prè, li te prè minwi, epi li vin jwenn mwen. Li pale, men li poko gen bon sans li, paske l sot lwen. E aprè minwi, m pa ka dòmi mwen menm, m oblije ap batay paske se yon gwo konba. Demon gentan pran l vrèman. Li di m se 3 moun li wè k pran l, yo pati avè l. Li gentan mouri vre. Y al avè l. Se premye, se dezyèm temwanyay Lesenyè ba nou nan zòn nan, nan non Jezikri, Apot Amel Lafleur. Ann di mèsi Jezi! Yon lòt temwanyaj ankò, genyen yon dam ki fè yon stwok, demon frape l, li fè stwok e nan asanble a, e senti l bloke, l ap fè bezwen sou li, li gen yon bòl ki paralize, li pa ka met manje nan bouch li, se moun k ap met manje nan bouch li. Lè mwen menm m wè sa, m emu de compassion. M di, kèt! Kounye a, mwen menm avèk madanm mwen, nou rive, nou antre lakay li, nou antre nan yon entèsesyon. Nou di, Leseyè, ba nou viktwa sa a. Nou pa dakò pou demon paralize dam nan. Pandan n ap priye, nou priye, nou poze l lèmen. Epi nan mwen de 15 jou, yon moun ki fè stwòk nan mwen de 15 jou, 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 li leve l al nan sèvis. Yon moun ki fè stwòk, senti l paralize, tout bra l, li pa ka fè anyen, l ap fè bezwen sou li. Nan mwen de 15 jou, Lesenyè fè gras, l al nan sèvis e aktyèlman dam sa a li nòmal, li mache nòmal. Li pa gen anyen. Nan non Jezi ki apot avè l. Yon lòt temwanyaj ankò Lesenyè ba nou. Pandan m sou motosiklèt, m gon kou m ta pral fè nan yon lekòl, m rankontre devan lakay mwen, y ap pote yon dam ban mwen. E pandan m kanpe motosiklèt la, yo di, Pastè, e lakay ou n prale wi. E dam sa a ki malad. Epi m retounen lakay mwen ansanm avèk li. Lè m rive, dam nan gen yon pitit fi, li di, li pot. Pitit fi a konba avè l, nou lapriyè avè l, epi m voye l lakay li, m al pran sa l te gen lakay li, m di sa pou m di, m fè sa pou m fè. Te gen yon cheval ki fè nwit ap fè wonn lakay li. Cheval la ap frape baryè l, cheval la ap rele, cheval la ap fè wonn. Nan demen si Dye ve, se kouri l kouri vin lakay mwen, paske batay la rèd pou li. Li fè 2 mwa lakay mwen. Lè m al gade, m jwenn yo antere yon mòso vyann devan lakay li, yo lave tèt li, e bawon menm yo vann li bay bawon. Yo te mete yon wòb sou li, yo fouye yon tou devan bawon, yo antere l nan twou a. Aprè sa, yo retire wòb ki te sou li a, yo met nan twou a, sa vle di yo fin avè l. Yo fin avè l, li mouri. Donk, chak swa l dòmi, se devan bawon l wè l. Nou mennen konba pandan 2 mwa, ebyen Lesenyè bay dam nan lavi aktyèlman, dam nan tèt li pati pou levanjil. Dam sa te nan plasaj, m pa di l anyen, li deside kraze inyon an avèk mesye a te nan plasaj nan kay avè l, li deside li gen 1 an depi mesye a ap pèsekite l. Li di l pou kote l sòti l pap tounen nan salte ankò. E mesye sa a tèlman menase m, li di l ap mennen m l al pote viktim vyolan yo plent pou mwen paske l di mwen kraze inyon an. Dam nan fin goute levanjil, li wè sa levanjil fè, li di l pa nan plas a l ankò. Yes. Ou wè, m pa plase w Sodo pou w viv non. M vle lemonn antye. Lè m wè w moun on kote m wè w al pou al mouri pou Kris, pou Jezikri. Si w gen lavi e pa fòt mwen. Men, e, pastè Blanc vini. Mande kontwole son mwen. Men pastè blan ki la. Jezi di yon pawòl, Jezi di si w vle lavi w, si w renmen lavi w w ap pèdi l. Men si w pa vle la w ap pèdi lavi w akoz de mwen w ap retwouve l. Lè m te voye pastè blan site solèy tout moun ki solèy ap tann m lan m pa t voye pastè blan pou l al viv non m te voye l pou l al mouri pou kris m te voye l pou l al mouri pou kris anba petèt ansyen moun ka konn sa. Labanyè, even ti kouto, etc. Pa mwayen pastè blan fin netwaye zòn nan, m ap antre Site Solèy, timoun avèk kòl 45 nan men yo. M antre Site Solèy, baz ke m t al pran an, nan fas baz la. Se la evèn te ye wi. Avèk gwo zam pil yo genyen y ap netwaye wi. M antre. Sela ve di ke pastè blan te dakò pou l pa gen lavi pou Jezikri. E kwa levanjil la ye wi. Donk si yo kapab. Tout viktim vyolan yo, n ap tande mwen? Li di, ou te mèt gen 10 cha nan men w. Si nou kapab. Men apot, men pastè Salomon la. Si nou kapab, manyen l pou m wè. Pou nou yon bagay. Ou malad je. Genyen. Payen yo, yon pakèt payen nan zòn nan ki tèlman tande e mesye a lanse dè pwopo. Yo tout gen payen ki pote plent. Yo di, pastè, pridan, pastè, pridan, sa nou tande mesye sa a di, li di l ap ansasinen w kanmenm. Pase li di se mwen ki pran fi a nan men l. Ò, li vin kote m deja, m di l m pa konn bagay sa, m di sèlman e levanjil. S on levanjil ke m genyen. Dam nan pran levanjil la, kounye a la e wout levanjil la ap fè avè l, m pa konn anyen. Men, tout payen nan zòn nan tande deklarasyon l ap fè kont mwen, li di ke se mwen k pran fi a nan men l. Se konsa e sa m ap fè nan zòn nan. Donk, dam nan, tèt li pati, li di l pa konn, li pa nan bagay konsa. Anfen, se misye ki te chwal la? Sanble misye ki te chwal la. Avèk Jezikri, apot Amel Lafleur a, m kanpe rèd nan zòn. M kanpe rèd nan zòn nan pou moun libere. E chak lè m rankontre mesye a, l pa janm di m anyen. Gen de lè m rankontre l nan mache, m achte bagay ba li. Depi ou achte bagay ba li, ou pran nèt. Ou manje, ou manje. M kwaze avè l, li pa janm di m anyen, men menas, gwo menas l ap fè pou l fin avè m. Donk, Jezikri apot Amel Lafleur a ap travay nan peyi a. Ke Jezikri beni w.